Èske peyi sa a gen jistis? Èske lajistis li menm li pa responsab nan tout sa k ap pase nan peyi an? Èske lajistis pa responsab de tout bandi sa yo? E lè n ap gade peyi an, nou wè peyi an se kòmsi se yon peyi k ap dirije pa dè bandi. Donk, nou genyen mesye Gilbert li menm ki te sibi yon lenjistis, sa vle di ke yo fè misye boule 8 an prizon e san ke li pa fè anyen, sètadi ke yo te bay misye plas koupab lan, e poutan misye te inosan. Ebyen misye li menm li t ap pale, misye li menm li t ap pote vwa li pou l esplike pèp la, men kòman yo te fè l boule 8 an prizon sa. Donk, mezanmi, lè m ap tande misye, lè m ap tande misye avèk bokou datansyon, m ap gade vizaj misye, donk lè m ap tande tout sa l ap di yo, donk dlo li menm, dlo vle soti nan je m. Donk, peyi sa tèlman pa gen jistis, lè n ap gade nou wè, e men, depi moun nan sèlman gen yon grenn moun anndan, e menm ke li ka fè nenpòt moun boule prizon, menm ke moun sa li menm li ta inosan. Donk, nou p ap fè pil pale, n ap envite w pou kapab tande, e mesye Gilbert li menm k ap pale, k ap esplike kòman li menm li te, kòman li te fè e sibi lenjistis sa, e kiyès ki te koz li menm li te sibi lenjistis sa. Ebyen, n ap di w byenvni sou chanèl pa w lan ki se Lakay News TV. Pa bliye abòne ak chanèl pa w lan avan w ale abòne. E n ap di mèsi avèk tout abòne fidèl nou yo. E ou menm ki ta gen yon entèvansyon a fè, pa bliye kite l nan espas kòmantè yo. Donk, nou p ap fè anpil pale, n ap envite w pou w kapab tande mesye Gilbert li menm k ap esplike ki lenjistis yo te fè sibi. 8 avril 2013, m arete sou konplisite yon zanmi m, Guylaine Toussaint. Donk, li te planifye, petèt, pou l te kapab eseye anboche m a Penitansye Nasyonal. Paske, 8 avril, mwen te ret lakay mwen. E mwen gen yon nyès li ki te rele m nan telefòn, m t al kote l. E m t al kote l bò komisarya paske l te di m li bezwen m. Lè m rive bò komisarya, kisa m te jwenn? Se te arestasyon m. Lè m rive nan komisarya a toujou, se aprè 2 a 3 jou, arestasyon an pral di ke Gilbert te pran 50 000 goud nan men Guylaine Toussaint pou demwazèl la vin a fè bousdetid, m pa konn bagay konsa. Guylaine Toussaint pran kòb la nan men demwazèl la ki se nyès li pou l di se Gilbert l pote l bay pandan ke m pa konnen l. Men Guylaine se te zanmi m. Lè m vin arete, donk 16 avril m ale Pakè, lè m rive Pakè m al devan komisè Jean Berthold Toussaint ki se kouzen Guylaine Toussaint. Ebyen, misye pa t kite m pale. Misye te di m, ebyen Gilbert, pou m lage se sèl si, pou w lage se sèl si m pa chèf ankò. Mwen te rale Penitansye Nasyonal. Se te yon doulè ki te vrèman di pou yon jèn tankou m. Donk, bon, kanmenm, e m pa t konn sa m te fè tou. Lè m rive Penitansye Nasyonal, e an jen, Mèt Jean Serge Joseph voye rele m. Lè misye voye rele m, li etidye dosye a, jij la di m, a, Gilbert, mwen menm mwen p ap tande w paske m pa gen kontwòl dosye a. Li retounen m Penitansye Nasyonal ankò. M pa janm gen rele, m pa janm gen reponn. Papa m mouri 2015 pandan m nan prizon. Manman m fè stwòk li kokobe. M pa gen pèsòn moun ki ap di yon mo ansanm avèk mwen. Se yon gran frè m ki te pale avèk Samson Saint Jean, jounal Lakay, avèk Optimis Info. E mesye yo te eseye pibliye yon enfòmasyon pou mwen, paske mwen te inosan nan sa k t ap pase a. Enfòmasyon nèg yo te pibliye pou mwen, gen plizyè avoka k te wè li. Gen avoka k te di m fò m ta bay 50 000 goud, gen ki te di fò m ta bay 100 000 goud. Ebyen, Mèt Mario Beauvoir, via avèk kabinè li, te lage m 105 goud. M te rejwenn libète m. Lè m te rejwenn libète m, premye eksperyans ke m te fè, mwen gen yon polisye, bon, malgre m p ap site non misye, pou rezon pa m, m p ap site non misye. Men avan ou ale pi lwen, ban nou dat ou jwenn libète w la. Mwen arete 8 avril 2013, m al kabinè denstriksyon 16, m al pakè 16 avril 2013, e 7 jen, m ale kabinè denstriksyon devan mèt Jean Serge Joseph. Ebyen, premye oktòb 2021, ki pral ban m 8 an 6 mwa, m pral jwenn liberasyon m toujou, gras avèk sipò e kolaborasyon medya an liy, 2 medya an liy yo, ki se Jounal Lakay avèk Optimis Info, kote mèt Mario Beauvoir via avèk kabinè li te fè m jwenn liberasyon mwen. M te libere devan komisè Lucnas Etienne, yon sibtiti komisè, donk Lucnas, mèt Lucnas chapo, e 2 jounalis yo tou, chapo mesye, paske se gras avèk nou menm jodi a k fè m jwenn libète m. Lè m te sòti, mesye, m ap di nou klè, Penitansye Nasyonal, m konsidere l tankou yon akademi gang. Wi, Penitansye Nasyonal. Se la ki konstwi pi fò jèn ou wè gang jodi a. Poukisa? Nou gen yon tretman ki vrèman di Penitansye Nasyonal. Yon nèg anndan prizon, penitansye nasyonal. Dèfwa gen nèg k antre an prizon an, yo arete l pou yon arimaj. Lè l rive anndan yo, l fè 8 an prizon. Lè l lage, swa manman l mouri, se li ki ka pitit yon fanmi l, kisa w vle l fè? Se menm nèg sa yo jounen jodi a k antre Bèlè, k antre Dèlma, k ale Gran Ravin, k ale Tibwa. Paske nèg la pa jwenn yon jij ki jije l. Nèg la pa gon jij ki janm rele l. Yon komisè pa janm rele l, mesye. Pandan nèg la anndan, kisa w vle l fè lè l sòti? Ebyen kisa l fè? La yo konstwi 401 mawozo, 410, 450, se la mawozo yo fèt. Ebyen se la tou Gran Ravin konstwi tou. Se la Tibwa konstwi, se la la e dèyè a la konstwi la. E mesye Izo yo se la yo konstwi. Se la gang nan kòmanse penitansye nasyonal. Mwen menm jounen jodi a m kapab di yon moun sa, m fè yon chwa. Césaire Gilbert fè yon chwa. M chwazi adrese m. Adrese m avèk de medya an liy e de sitwayen onèt. Mwen di mesye, ede m. Ede m adrese m avèk popilasyon an, sitwayen ki gen bòn volonte. Paske m fè yon chwa. M pa chwazi danje pou sosyete sa. M chwazi reentegre m anndan sosyete a. Pou m reentegre m, se sipò menm sosyete sa ankò ki pou pèmèt mwen reentegre m. Pou m reentegre m, mesye, m ka travay. Dabò, m fè syans enfòmatik. E dotranplis, m kapab di nou, e mwen se moun pwovens. M pa chwazi antre pwovens pou m al viv, se paske manman m fè stwòk, papa m mouri. Ann di frè, sè, youn pa ka itil lòt anyen. M chwazi rete Pòtoprens. M chwazi rete Pòtoprens, se pa alèz m alèz, ni tou se pa lakay mwen m pa ka ale. Jis avan ke w avanse, paske ou kòmanse avèk, ou kòmanse ap adrese w avèk moun yo. Men èske w gen de prèv nan men w ki pral pwouve moun yo ke w te nan prizon tout bon vre? Ki papye w gen nan men w? Men ni, kabinè Mèt Mario Beauvoir, ki te adrese l avèk Lionel Dragon, ki se jij sipleyan tribinal seksyon sid. Men ni, se la a misye te adrese l la avèk mèt jij Dragon. Men ni, Mèt Mario Beauvoir, kabinè Mèt Mario Beauvoir. Kabinè Mèt Mario Beauvoir ki libere m. Sibtiti komisè Lucnas Etienne. E Lucnas Etienne menm libere m, li di mwen rete a la dispozisyon de la jistis. Men ni, Césaire Gilbert. Le citoyen, men ni, le citoyen Césaire Gilbert, détenteur et détenteur d'un dossier, le numéro. Sa se Penitansye Nasyonal ki te ban m nimewo sa, ki se, ki te ban mwen nimewo sa, ki se 818-13. Mesye, m pa vin blofe moun, m pa t nan prizon, m vin di m te nan prizon. Césaire Gilbert fè 8 an 6 mwa Penitansye Nasyonal, men ni, Mèt Mario Beauvoir te adrese l la pou yo te kapab vin fè yon konsta pou mwen. Oke, pou yo te kapab vin fè yon konsta pou mwen la, nan Penitansye Nasyonal. E komisè a jije li pa nesesè pou konsta a fèt, komisè a menm lage m san konsta a wi. Misye voye rele m e Penitansye Nasyonal pa t ap voye m ale. Misye voye rele mwen e misye rele tou, misye rele e Derosier, m pa konn sinyati misye, li di voye Césaire Gilbert pou li. Se pa di l non komisè a te fè avè m pou l te lage m. Misye jije se yon enjistis yo fè m, misye chwazi libere m. Mèt Mario Beauvoir pa pran 5 goud nan men m non. Ok. Klarifye sa pou nou. Nou wè gen yon jounalis ki te ekri yon bagay sou kont li. E ki te demanti tout sa w ap di yo la. Ki di se sou blòf ou ye, sa w ap di yo pa kanpe anyen. Ki klarifikasyon ou ka pote sou sa jounalis Theriel Thelus, nou ka site non l, ki te ekri? M ap di Theriel Thelus, bon, li se yon jounalis ki trè avize, men se yon petèt se yon erè li te ka fè. Paske sa k fè se yon erè, donk se yon sitwayen ki te di m pa t penitansye vre. E Theriel Thelus te tou lage ansanm ak misye pou l di wi misye se nèg ki ap fè magouy ki pa t penitansye nasyonal. M pa vin fè dyòlè pou m di m te nan prizon. Si m te gen mwayen tou m t ap kache prizon, m pa ta pral di moun m te nan prizon, paske prizon se pa yon bon bagay li ye. Jodi a m ka di w, yon moun ka wè foto m te nan prizon la, m ka pase nan lari avè m li menm kouri pou mwen. M pa kwè m ta vin fè piblisite prizon. Césaire Gilbert fè 8 an 6 mwa penitansye nasyonal, m arete 8 avril 2013. M lage la 20, m lage premye oktòb 2021 la. Mwen di l ankò, kabinè mèt Mario Beauvoir k libere Césaire Gilbert. Mwen libere gras avèk sipò 2 medya an liy. Ok, pou nou fè istwa a pi kout. Kounye la, kisa w ap mande? Ou lage nan prizon, kisa w ap mande kounye la? Mwen menm sa m ap mande, m ap di avèk sosyete a dabò. Gilbert pa vin konstwi gang. M pa vin ogmante gang mwen menm. E se pa mwen k pral, si l 400 mawozo m p ap fè l 401. Si izo manke m p ap ogmante pou li. M ap rete nan mitan popilasyon paske m se pitit sòyèt. M al lekòl, m etidye, m konn li trè byen. E m fò tou wi. Mwen di kèlkeswa moun ki gen bòn volonte, ki vle ede m jwenn yon travay, m fè syans enfòmatik, ede m. Si yon moun ta vle e l ta gen bòn volonte, te gen dwa ede m peye yon chanm kay pou m kapab rete nan Pòtoprens, gen de kote m p ap rete. Paske lè ou sot nan prizon, gen kote ou pa rete. Gen kote w al abite, yo ka gade w mal. E gen moun tou ki ka gade w mal. Men m pa moun tou k vin mande charite. Mwen di on sitwayen de bòn volonte ka ede m a fèmen on chanm kay, m ap di l mèsi. Men mwen plis bezwen travay paske si m pa fèmen on chanm kay, m p ap travay ankò, m p ap fè peye l ankò. Èske chak jou m ka ap di, e silvouplè, silvouplè, silvouplè. M ka travay. M vle travay. Men m di. Se kay ou pa gen? Bon, m pa gen kay nan Pòtoprens, men m te ka al an pwovens. Al an pwovens, kisa m pral fè? M p ap travay. Ki kote an pwovens la? Fondènèg. Lapli pa menm tonbe menm pou ta di ou pral plante piti, pou pral plante mayi. M te ka travay. Papa m se yon kiltivatè. Men m di, m eseye rete la paske mwen fè enfòmatik, m ka travay. M pa gen kote tankou m te gen dwa di pou m abite kay yon fanmi. E gen de fanmi zanmi m. Yon jounalis la, m ap di nou sa mesye, nou ka pa rekonèt mwen, nou ka jije sitiyasyon an, nou mete m bò lakay, lakay nou, m te gen dwa fè de twa jou. Men yon fanmi ou te nan prizon mesye, moun ki te nan prizon mesye, moun p ap kole avè w twòp. E sa k fè lè, monchè dèfwa. Premye oktòb a no jou, kisa w fè pou w viv? Kòman w manje? Kòman w ye nan lari a? Kòman w fè met rad? Ki kote w dòmi? Trè byen, trè byen. M dakò mesye. E zanmi ki konn Gilbert, paske kanmenm m te.